Nul n'est sans savoir que la vie est un combat opiniâtre. Certains disent que la meilleure façon de prévoir votre destin est de le créer. Votre entourage peut vous canaliser à bon port, mais est-ce que vraiment vous vous laissez vaguer par des conseils et des admonitions fiables et crédibles ? Un frère. Oui, un frère parmi trois qui était mouleux d'avoir été bien auréolé. Par contre, il était hyper aventuré à des trucs superfétatoires. N'en déplaise aux barreaux auprès de ses fantasmes. Néanmoins, il a fait preuve d'une vraie tête de mule face à tous les aréopages. Tout compte fait, il s'est gâché. Il a gâché sa vie, son avenir, du moins. Il a tout gâché. Il a tout gâché. Ou pa santi w kapab avèk yon moun? Li pa osi fasil non sis. Mesye, ki rèv sa? Kèt. Mesye. Pwoblèm. Kòman m fè fè rèv sa la menm? Kèt mesye. Kèt. Bon. Yo, m pral sòti menn. Oh, frè m, sa w gen w fre konsa granm maten sa la menm? M konnen menn. M ta pral sòti la, m pral kote yon moun la menn. M sot nan travay la, m fatige menn. Ou vin lontan menn? E talè a la menm, m sot kouche la menm. M poko dòmi non menn. Gen yon move rèv m fè la menm. Ou fè move rèv menn. Yon move rèv. Ou pa di m e manman m wè, si w wè manman m e yon move rèv, sa l di w menn? E pa manman m wè monchè. E Kelly menn m wè menn. Non, pandan m al nan yon rivyè menn. Lè m gade m wè misye ap kòmsi l ap neye nan dlo a menn. Epi m ap bat pou m sove misye, lè m kouri plonje menn. Tout bat m bat pou m sove Kelly menn. Nan rèv la m pa kapab menn. Epi se le moman menn m kouri pou m al chèche w, m pa jwenn ou, lè m retounen ankò menn, m oblije met de men m nan tèt mwen, m pa kapab ankò menn. Sa bagay sa di la menn? Èske petèt m te ka di menn, so misye menn swa l ap pran yon echèk nan vi l, paske m pale misye anpil menn, m pale misye. Èske se yon echèk misye ap pran nan vi l osinon m pa konprann. Genlè avèk misye men twò pou n ta jwenn menn. E sa, e sa. De tout fason menn lè m pral sòti la w ap eksplike misye rèv la ok. Di misye pran prekosyon menn. Epi di misye pridan menn. M pral sòti menn. E m poko menm dòmi menm non menn. M fatige la tou menn. M pa ka al dòmi la ankò menn. Fò m ta tou chache wè misye. Yeah, wa chèche misye menn. So, m ap vin tande menn. Pa gen pwoblèm. Se dat m ap tann pèleren sa la menn. Jodi dimanch menn m ap tann manzè menn, dat sa manzè pa menm vin kote m menn. Piga manzè ta vin ban m mato la non menn, jan m mete m byen fre a la. Ey! An jwèt konsa, gon bagay m ap panse la. Piga ti Sheila. Piga Sheila e renmen l renmen m oubyen piga e wè l te wè m ap bo a tifi an non mesye ki fè l te evanouyi an. Piga ooh ok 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 kounya m konprann e kounya m konprann manzè gèlè e wè l te wè m ap bo avèk Samantha kyèt mesye pouki rezon manzè fè sa l fè an mesye. M pa kwè e renmen manzè renmen m. Vire tounen yo toujou ap pale nou mal. Fò m veye tou wi. Pa e ti fanm nan yo tcheke m la. Vire tounen y ap pale nou mal nou pòv. M pa kwè manzè e renmen pou manzè ta renmen m. Kijan fè manzè ban m lèt demisyon sa? Gon rezon. Gon rezon t fè sa. Gon rezon t fè sa. Paske m gen enpresyon manzè genlè wè l wè m t ap bo avèk Samantha. E panse sa m fè. Antoulèka m konnen m enpòtan pou yo. M espere sa va chanje. Mesye, pran matant mwen chire bagay sa li lage l atè, sa ki ladann la? Mesye o, ou konnen je m pa fin wè byen. M genlè pa kont kòman ouvriye yo pou m mande yo sa. Sa ki met ekri ladann la. Wi, sa m ap fè wi. Kòm gen ladan ki pa frekan. Bay gade m wè. Manzè panse l ka ban m mato mwen menm Kelly. M ap rele yon lòt fanm monchè. Oh. Sa va misye, depi yè aprè midi m ap pede chèche w men m pa ka jwenn ou menn. Oh, sa pou te fè m? Ah monchè m gon rèv m al esplike w la menn e nan travay la pou n ale pou m te ka esplike w li paske m a tou pran travay la la menn pou m tou ale menn. Ki bagay travay w ap pale m la baz? Ah e travay pou n al travay lòt bò a menn m pral esplike w rèv la menn. M 3 brat pwoblèm mwen la kounye w ap pale m de travay. Sa m pral fè nan travay? Ah ki pwoblèm ou gen menn? M wè w kanpe la menn, ann ale papa m, ou byen fre a la ou ap tou al travay konsa baz. Monchè al jere boulo w, m pa pral nan ankenn travay, m tou gen pwoblèm mwen kite m jere strès mwen pou kont mwen. Yo ann ale pou n te ka ale Pou m al esplike w rèv la a kot frè m nan menm. Mesye m pa nan bagay sa misye kite m anrepo m mwen kote w al la yon fanm map veye la baz. Anben eksplike m radòt rèv ou an non ann chita nou papa Ann chita, mwen m pa pral nan travay la lòt bò a menn ann chita ki bagay sa menn. E banm kòmanse di w rèv la menn. Anben pale non pale cho nou menn. A konnen menn. Oh se oh E rèv sa w fè a baz? Wap di sa poutan avè m tap byen pase nan yon pisin baz a yon fanm wi. Tap byen pase nan pisin nan wi. Yon salopri rèv sa misye fè a. Poutan rèv sa w di a baz genlè son reyalite paske m tap byen pase nan yon pisin avèk yon fanm. Wap di m fè rèv ou wè m mouri anba dlo. Janm wè w la la genlè e pèleren wap tann. Ah pèleren map veye la. Kelly ap frape yo. Sèvant lan pa fè manje yo jan m bezwen yo cheri, bon m te reziye m kanmenm. Cheri m konnen sa, m konnen l pap fè manje yo byen. M te sonje w anpil cheri. M sonje w anpil m pa ka rete m oblije m vini. M kontan cheri, m fèk Men an palan de kòman timoun mwen yo ye? Timoun yo la, ou konnen. Konnen demwazèl yo ye cheri, ou voye je sou yo byen pou mwen cheri? Ou konnen m voye je anpil, menm ki ap fè m fè ti pale. M konn sa cheri. M te sonje w anpil wi cheri. Ni mwen menm tou cheri. I love you pou sa baby. Dakò mèsi. Ok cheri. Men patwon, men patwon, wa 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 wa, patwon, patwon. Ey chè. Oh bo gason. Mezanmi, mezanmi, cheri. Mezanmi. Bo gason. Kòman w ye bo gason? Tonton bèl wi. Ah ou konnen bo gason, mèsi. Tonton. Bo gason. Cheri. Kòman w ye menm ti Ah nou la, nou la, n ap fè efò. Ta anvi w anpil wi cheri. Ah nou menm nou la. Hey. Hey chè, matant mwen bèl wi. Ou konnen cheri, ou konnen matant ou toujou bèl. Wi. Tonton. Cheri, ou wè m vin la m pa salye w, m pa fè bizou pou ou. Ah men m reziye m cheri. Nan peyi lòt bò a, yo pa ou wè m kole kote w. Ou konnen cheri, wè e mwen m renmen w paske se mari m ou ye. Si m sot nan vwayaj fò m ka manyen w. E fò m ka dòmi avè w. Bo gason, pran malèt cho deyò a nan pral chè. Wi tonton. Ou konnen cheri, yo pa vle w mari w, yo pa vle w manyen l, yo pa vle w pale ansanm avè l de prè, men m oblije cheri, m vini mwen menm m sonje w, fò m ka menm lè m pa fè bizou pou ou, ou pa bezwen pran sa pou mwen paske se lòd paske m poko benyen, m poko fè okenn ijèn, olye se manyen manyen w epi aprè cheri lè m fin sot benyen m a fè bizou pou ou. E prezans ou te enpòtan pou mwen cheri. Ok cheri. Enpòtan la jodi a. Cheri m anvi wè timoun yo, fò m ta wè yo anvan m al benyen. Cheri men sa nou pral relax tou talè m ap rele timoun yo pou ou pou w ka wè yo. Ok cheri. Anben ok baby. Dakò. Bon cheri, kisa w pot nan malèt la pou mwen la? Cheri m pot anpil bagay pou ou. Oh mèsi baby, mèsi, mèsi, mèsi. M pot anpil bagay pou ou cheri. Ok, ok, ok. Kòm ou di w bezwen wè medam yo, m pral rele yon gason pou l ka al tcheke medam yo pou ou. Dakò cheri. Ok. M anvi wè medam yo. Anben ok cheri, pa gen danje. Dakò baby. Alright baby. Domi! Kote bo gason an? Anben rele medam yo mwen deyò a. Wouy. Mwen vini ey madam eyy madam mwen vini wi la mwen ye nou wi men chè chè la chè la wi madam mwen vini wi mwen te ka nou ann ale ann ale ann ale ey chè woy. kòman nou ye? Manmi cheri. Bonswa cheri. Kòman nou ye pitit mwen? Cheri mwen bèl wi. Bagay la trè byen cheri. E nou menm kòman nou ye? Nou vrèman bèl cheri. Mèsi manmi. Ou te manke nou wi. E wi cheri. M te sonje nou anpil wi cheri. Cheri, kote Taïna? Taïna sòti. Taïna sòti? Èske papa w te konnen Taïna ap sòti? M pa konnen. Cheri, kòman w ye? Kòman Kosta ye? A manmi, okontrè, e ou menm nou t ap tann vini wi, pou papi te pale avè w. De afè de Kosta? Wi, de bagay Kosta. Ben oke cheri. Cheri! Ebe? Vini m pale w. Cheri, se nan esplike m yon bagay. Mwen rele w pou m kapab mande w kòman sa ye paske m pa konprann sa l ap di m nan. Èske Selena pa esplike w pwoblèm li genyen an? Non, bon jis, li pa esplike m byen pou m ta konprann. Men m rele w cheri pou w kapab fè m konprann byen kisa k ap pase. Cheri, m pa vle esplike w men m genlè pa vle medam yo la jis pou m esplike w. Ok cheri, lèse m sèl avèk papa. Tande bebe? Ok cheri. Yeah man, e jan m di w la menm. Alò si bòs yo poko vini nou poko kapab kòmanse. Sa n ap fè n ap fin mete blòk yo menm epi aprè n ap bagay. Se pa sa? E sa pou n fè menm. Nou va fin met blòk yo. Kòman nou ye la mesye m yo? Nou la. Nou anfòm. E ou konnen je m pa tèlman fin bon, e sa m wè matant mwen. Cheri ou konnen depi lontan m pa t janm vle chwa Kosta. E answit, Selena vin kote m li di m l ap di yon pakèt bagay a Kosta. Mwen kisa m ta vle m vle yon divòs. Cheri, Kosta se yon bon ti nèg li ye. Kosta pa gen anyen. Kosta rele mwen menm mwen te pale avèk Selena, mwen di l Kosta se yon bon ti nèg li ye, mwen menm mwen renmen Kosta pou Selena. Non cheri, si l t alèz li pa t ap vin kote m jis pou l di m li pa renmen chwa ankò. Men cheri, ou sur nan sa Selena di w la? Se sa li di m. Cheri, pa bliye ke mwen te di w, e jèn gason an li menm, se li menm mwen renmen, lòt moun ta renmen pou yo ta vin viv lan byen nou genyen, mwen menm se misye mwen ta renmen pou ki viv lan byen nou genyen, paske Selena se yon timoun, li lè m pale li toujou tande m, m pa ta renmen yon lòt moun ap ba l move konsèy, moun lan ka ba l move konsèy yo cheri, si yo ta renmen vin viv lan byen nou genyen, men mwen m pa ta bezwen moun pou vin viv lan byen nou genyen yo. Cheri, pa pwoblèm mwen gen avè w de sa w di a non, men mwen menm mwen pa renmen chwa a. Cheri ban m di w yon bagay, si tout fwa Pitit mwen t alèz avèk Costa, li pa tap vin dim jan de bagay sa yo. Men Costa vwayaje menm rele li pa janm rele pitit mwen. Kòman w santi sa? Epi mwen menm cheri, Costa rele m chak è de tan. Li toujou rele m. E l toujou di m li rele madanm ni chak è de tan tou. Bon mwen menm m pa vle misye nan fwaye m. Bon, kòm se papa l ou ye, bon mwen menm, Costa pa fè Selena anyen, bon mwen menm M pa konn sa pou m di ankò ok. Ke yo antann yo pou yo viv, pase mwen menm m pap m pap bezwen moun pou vin gagote nan byen m genyen yo. Mwen menm m pap asepte relasyon sa. M ap fè tout sa k depann de mwen pou m fè pou m rann pitit mwen erez, pou pitit mwen alèz. Jan jenn gason saf, m bezwen jenn gason vin ap vin gagote nan byen m yo. Tcheina! Wi manmi. Kòman w wè travay yo ap mache? Byen wi manman. Byen avan, m bezwen moun akonpaye m pou m al gade travay yo. Wi pa gen pwoblèm. M ka al gade ouvriye yo. Ay! Ou konnen je m pa tèlman vin bon, mwen matant chire sa lage l atè a m byen konn sa t ladan l. Echè! Enben oke, pa gen pwoblèm non, ban nou gade. Echè! Revokasyon? Echè! Revokasyon menm, y ap revoke m? Non, ou mèt ale. M ap gentan montre w li. Ann ale, ann ale. Di m byen wi, di m byen wi, di m byen wi. Wi cheri. An e sak fèm wè misye yon ti jan sonb lan. Piga misye koze lal koze a pitit moun yo non. Kòmsi la pou ta vin revoke Kelly la. Ebyen sa la sa lal fè li. M te wè sa pou li. Ba yo bra. Genlè al koze a pitit moun yo, genlè ap revoke misye. Ou te eksplike misye rèv la menm? Wi. E sa m wè l sonb, m al esplike l rèv la, kounye a li di m pa anmède l. Men sa n ap fè la menm, n ap oblije. M wè misye pa vin travay, mwen m panse kòm dabitid se kay fanm la ale bay sa yo. Ah se revoke yo revoke l. Genlè revoke yo revoke l. Mezanmi, Kelly wi. mesye, kòman nou ye? Nou anfòm. Nou trè byen? Wi. Mwen travay yo ap mache wi la. Wi, mèsi. Ok. Men mwen e nou de k ap travay, kote lòt jenòm nan? Se matmwazèl la ki. Ki kisa?